Gravin, e w ap wè kote ke nou menm nou vle e montre pèp lan lapè ki vle fèt nan peyi an, ki se Ti Lapli avèk tout mesye Gravin yo ki bezwen yon lòt lavi miyò, ki bezwen peyi a kapab chanje pou tout dyaspora yo, pou tout moun ki ap viv lòt bò, ki pa janm antre Ayiti, pou yo kapab antre Ayiti, pou yo kapab vini envesti, pou yo kapab ede lòt moun ki pa kapab yo, e moun, mesye Jenèf yo, Ti Lapli toujou voye yon bèl remèsiman pou yo a tout mesye Gravin yo ki di nou kontan. Lanmou, pataj, tèt ansanm sa tout mesye Jenèf yo ki fè a. Enben mesye Gravin yo, yo bezwen sa k rele edikasyon, nouriti, doktè, kapab vin konstwi lopital, konstwi lekòl, konstwi sa k rele mache pou yo, epi kay yo, fondasyon yo, Madan Poun, tout fondasyon yo, Bistadyon, tout kèlswa fondasyon ki nan peyi a, enben mesye Gravin yo bezwen pou yo vin konstwi peyi sa. E nèg yo di nan bagay kowonaviris lan, pèp la li soufri, yo bezwen bon jan sa k rele sante, konsiltasyon nan peyi a. Anben, n ap pwouve w sa se de twa zam mesye yo bezwen fè lapè, yo di zam sa yo pa enterese ankò. Ki zam ki enterese yo? Se inyon, pataj, lanmou, èd pou tout jèn gason a retounen lekòl, pou tout jèn gason kapab viv byen, pou tout jèn gason kapab okipe madanm yo, pitit yo, pou moun pa pè yo ankò, pou tout moun kapab viv byen. E nèg yo gen yon mo yo di, e sèvi e pwoteje. Y ap menm jan avèk tout moun ki vle sèvi e pwoteje, k ap fè bon travay. Nou konnen m pa konn non zam yo byen, sa se yon zam, ou menm w ap bay non an, yo p ap sèvi avè l ankò. Sa se yon lòt zam. Sa se yon lòt zam. Men pa bliye, menm lè w p ap sèvi avè l, nou pa dakò moun vin moute l sou nou mal. Paske nou vle fè chanjman nan lanmou, nan tèt ansanm. Nou pa vle gen goumen antre nou ankò, paske nou se Ayisyen, menm jan anblèm drapo a di, inyon fè lafòs. Pwofèt Bèje avèk nou la, sa se yon zam, ou wè li, men misye yo nan men l, patap, patap, patap. Sa se yon lòt zam, konprann? Pete, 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 sa vle di, men bagay, sa vle di, sa, nou p ap manyen l twò fò non, nou p ap, sa se yon lòt zam. Sa vle di nou nan zòn Gravin, Pwofèt Bèje Modèn ap chache de mwayen tèt ansanm, lapè, e m ap tou di moun yo sa, Ti Lapli gon fim, epizòd nou pral moute lòt semèn nan la, pral gen bagay nan tout peyi an, Ti Lapli pral moutre nou sa k rele istwa geto a avèk epizòd sa, anpil nèg Jenèf ap ladan l, anpil lòt nèg ap patisipe ladan l, se Ti Lapli ki di sa. Pwofèt Bèje la a, epi Pwofèt Bèje k ap bandi yo nan epizòd la, epi Ti Lapli ap aktè. Mezanmi, anben, nou p ap di anyen ankò. Nou montre tout mitrayèt yo, tout mesye yo, ok. Epi n ap di pèp la, kite New York, Canada, pou nou kontakte avèk mesye Jenèf yo, kontakte avèk mesye Ti Lapli a, tout nèg geto yo. Nou bezwen nou dyaspora, nou bezwen nou fondasyon an, nou bezwen èd nou pou nou kapab chanje peyi a. Epi leta, nou bezwen nou, paske kèlkeswa moun kounye a ki nan leta, Ti Lapli mande nou pou yo vizite Gravin, pou nou chita pale, pou inyon fè lafòs, pou nou chita sou menm tab, pou tout moun kapab viv byen, o non de Jezi.